Bonjou, bonjou, men kouman mache youn nan fwontyè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn leve pou maten an la. E avan mwen kòmanse videyo, m ap mande nou pou nou swiv mouvman yo epi pou nou like mwen epi pataje l afen ke plis moun ka wè pwogram ke nou gen chak jou avèk kòman e bagay yo ap dewoule nan Elias Piña, youn nan fwontyè ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Toutalè, nou nan mache a la, Ayisyen ap kòmanse ap debake la. Men kòman yo debake, yo debake nan sou moto, sou taksi moto yo debake. Sa nou wè kòman yo debake. Yo debake sou taksi moto. E gen plizyè pwodui ke yo achte bò isi a. Yo achte zonyon. Yo achte zonyon. Yo achte tomat. Achte piman dous. Epi yo menm tou yo vin vann de bagay tou. Gen de bagay yo vin vann. Yo achte kòman sa? Yo achte bagay sa. Manyòk. Wè li? Yo achte. Pi devan nou pral montre w kòman ke moun yo degaje yo, kòman yo antre, kòman yo pase nan baryè a. Sa se chofè taksi moto yo. Kouwè li la, sa se Elias Piña. Pi devan m pral montre nou kote, m pral montre nou ki bò yo pase. A 8 è y ap ouvè baryè a pou yo antre. Sa se ansyen pòt yo te konn ouvè pou moun yo pase an. Pou komèsan yo pase, men yo vin fèmen l. Yo vin fèmen l kounye a, nou ka wè. Li fèmen kounye a, yo pa ouvè l ankò. Sa yo se kagezon tomat. Sa konn Ayisyen vin achte nan men yo la. Tomat k ap pase la, wè. Sa yo tomat, piman. Sa se fwontyè la. Gen moun ki pase la. Ou ka wè. Sa se ansyen dwàn nan. Se la. E machann k ap vann manje. Wè li. Sa m nan pòt lan la, m deplase a. Wè kòman moun yo prale sou moto a la. E konsa pral antre nan Repiblik Dominikèn. Anndan la nou Karisal. Sa se Karisal la. Karisal la e pòt la. Sa e ansyen pòt la. Kounye a nan pral nan, sa e ansyen pòt la, m pral nan nouvo pòt la avè nou pou nou ka wè kòman Ayisyen yo pral antre nan pòt la. Sa e moun ki pran de fason klandesten. Wè li? E moun ki pran de fason klandesten, yo antre nan lòt baryè, nan lòt, nan raje pa dèyè a. Nan raje pa dèyè a, fò m di w byen, yo pa ouvri l, e se yon kote kòmsi li gon lè pou l ouvri. So l toujou ouvri, ou ka pase. Men fò gen trik. Ayisyen yo tou pase la, men gwad yo touche nan men yo. Wè li? E konsa yo antre la. Sa yon lòt kote ankò machann yo vin achte, yo vin moun Ayiti yo vin achte chèz, ou wè sa m di w la? Mache sa yo rele l mache kolera. M pa konn poukisa yo rele l mache kolera non. Yo rele l mache kolera. Ou ka wè, yo achte plizyè bagay la wi. So, chèz, bagay plastik yo, epi yo achte lòt bagay tou. Ou wè li, yo achte kaye, tout bagay sa yo. Sa moun yo degaje yo la. Ay Dominiken k ap vann yo la. La yo vann poul. Moun yo vin achte, Ayisyen vin achte poul la. Ya, la se yon kote tou pre a vin achte poul. Sa se premye tikè yo jwenn lè yo fin antre nan baryè a. Sa se premye tikè yo vin antre nan baryè a, men moun yo bezwen pase avan 8 è, yo oblije vini la ou yo kanpe, ou konprann? Men, li pa bon pou yo vin avan 8 è a. E konsa l fèt, ok? Nou wè la, kon n ap gade moun yo kanpe la, epi sa se ajan yo la ki la, e pa lapolis non, sa se lame.